Bon, sa k ap pase nan mond lan konsa? Sa n ap gade la se nan peyi Kolonbi. Yon tranbleman de tè sakaje peyi a ak yon manyetid 7.4. Èske se pwofesi yo ki kòmanse ap akonpli? Paske m pa konprann bagay sa. Nan yon sèl ane prèske 5 peyi gentan touche avèk tranblemanntè. Sa nou panse de bagay sa? Gwo menas tranbleman de tè ant Repiblik Dominikèn avèk peyi Dayiti nan moman sa la mèdam e mèsye gwo deba ap fèt anpil pale ap fèt daprè ekspè entènasyonal yo genyen plizyè fay sou tèritwa sa yo ant Repiblik Dominikèn avèk peyi Dayiti espesyalman fay septantriyonal ki pase ant l'île de la Tortue pou avèk tèritwa ayisyen nan mitan kanal l'île de la Tortue a ki antre dirèkteman an Repiblik Dominikèn e dapwè ekspè yo kote fay sa yo te deplase sa genyen yon pakèt ane depi yo deplase ebyen se moman sa a ebyen ki pwobab fay sa yo kapab retounen nan plas yo ebyen dapwè ekspè yo ebyen yo pa bay jou yo pa bay dat ebyen fay sa yo kapab retounen nan plas yo e dega fay sa yo ap komèt lè yap retounen nan plas yo ebyen son katastwòf kap vrèman vrèman trajik kote ebyen dapwè kèk moun ebyen medam e mesye sa a kapab ebyen sibi yon tranbleman de tè alechèl 9 pwen 9.4, 9.5 daprè ebyen pwofèt Simon ki te anonse ebyen kèk tranbleman de tè ki pa. Chè oditè, oditris, zanmi leve kanpe pou n sove Ayiti yo, gon pawòl Jezi Kris te di nan labib, nan pwòp peyi pa w, nan zòn ou, kote w soti, nan pwòp katye w, ou te mèt fè syèl la touche avèk tè a, pa gen okenn moun k ap ba w okenn valè. Yo pa gen dwa respekte w, ni yo p ap ba w okenn valè. Nou pral fè w tande yon videyo, nou te anrejistre videyo sa a jou ki te 5 janvye 2026 lan. E sa k fè, chak videyo nou anrejistre yo, Nou te pataje l sou paj Leve Kanpe pou n Sove Ayiti a, nou pa t tèlman jwenn moun apresye videyo a, nou pa t tèlman jwenn pataj. Dèske se nou menm, yon ti Ayisyen tèt grenn ki t ap fè videyo a. Se te yon blan, je vèt, wi, men se nou menm Ayisyen, yo vrèman abitye ansanm avèk nou. Kote nou te fè yon pwofesi, nou te anonse sa nou santi ane 2026 lan. E nou kòmanse wè sa k ap pase nan mond lan, e nou wè videyo sa ki vrèman viral kote gen ti granmoun sa ki rele Don Simon ki bay anpil, anpil pwofesi pou 2026 la e anpil ladan yo kòmanse akonpli. E m ta swete ou menm ki pral tande videyo sa, w a tande l jiska lafen. Se nan fen videyo a ou pral tande koze. Videyo a nou pa t sèlman fè l Jou nou te fè videyo sa a se jou yo te arete Nicolas Maduro pote l nan peyi Etazini an. Non sèlman nou te fè videyo sa a pou arektasyon Nicolas Maduro a, men nou te pale kèk koze k t ap pase an República Dominikèn tou. Non sèlman ou pral tande emisyon an nou te fè a, men nan fen videyo a, ou pral tande kote nou t ap pale ane 2026 la, kisa nou santi e kisa nou aprann de sa granmoun te di. Rete tande videyo a, w a kite nan kòmantè w, w a di nou kisa w panse. Nou di yon gwo bonjou, bonswa a tout zanmi Leve Kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se lendi 5 janvye 2026. Se yon plezi pou nou sèvi w. Nou di Dye kreyatè a mèsi ki pèmèt nou frape pòt kay chak oditè, oditris pou yon nouvo emisyon. Nou remèsye tout moun k ap swiv nou, espesyalman ou menm k abòne ansanm avèk nou, ki ban nou yon like, ede nou pataje videyo yo. E nou di byenveni avèk tout moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa. Nou di w sèl fason w ka sipòte isi an, se abòne ansanm avèk nou, ban nou yon like, ede nou pataje videyo yo. Pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan gwoup Facebook, pataje sou Instagram. Toujou kite yon kòmantè pou n ka gen enfòmasyon ki kote w ap swiv nou pou chak fwa gen enfòmasyon n ap pote yo pou w lakay ou, kote w kouche lakay ou, kote w chita sou ti chèz ba w, n ap ba w tout enfòmasyon nan bon ti mamit, ou p ap gen pou deplase ni w p ap gen pou peye ni yon santav. Gwo pwen k ap domine aktyalite nou pote nan jounal jodi lendi 5 janvye 2026 la zanmi oditè oditris nou depoze pye nou nan entènasyonal la nou konnen sa k ap fè aktyalite se arektasyon prezidan Nicolas Maduro aprè prezidan Donald Trump te fin pase lòd avèk anpil sòlda amerikèn yo. antre nan peyi Venezuela, arete, kidnape prezidan Nicolas Maduro avèk tout madanm ni, mare l kou krab, mete l nan elikoptè, transfere l nan yon avi pou yo te transfere l nan peyi kay Tonton Sam. Anben nou gen prezidan Nicolas Maduro jodi a ki t al reponn kesyon avèk yon jij federal kay Tonton Sam. Toujou nan entènasyonal la zanmi oditè oditris anpil reyaksyon fèt ki sible mond lan aprè arestasyon prezidan Nicolas Maduro avèk tout madanm ni an, se vis prezidant Venezuela a ki pran kontwòl peyi an kote l fè anpil deklarasyon nou konnen prezidan Donald Trump te gentan di se li menm ki pral dirije peyi Venezuela pou l pran kontwòl peyi an ebyen vis prezidant lan li fè gwo deklarasyon yo pap tounen ti lakou dèyè kay tonton Sam. Toujou nan peyi Venezuela, zanmi oditè oditris, fò n raple w gen 30 solda retrete kiben ki arive pèdi lavi yo pandan operasyon an. Solda sa yo, se solda Nicolas Maduro te fè anpil konfyans ki t ap ba l sekirite. Ansanm avèk ou la zanmi oditè oditris fòk nou rele Bondye fò an 2026 la pou lemond pa pase yon katastwòf ki pi rèd pase sa n te pase 2019 la kote gen anpil reyaksyon ki ap fèt aprè arestasyon Nicolas Maduro a. Nou gen Kore di Nò ki reyaji kote yè yo fè tès plizyè misil. Nou gen peyi Lawousi ki reyaji, nou gen peyi Iran ki reyaji, nou gen peyi Lachin ki reyaji, e nou gen peyi Kolonbi ki reyaji, e nou gen Donald Trump ki te reponn prese prese, li te fè prezidan Kolonbi a konnen si l pa fè trankil, li ka pase anba menm woulo a kay Tonton Sam. Enben nou gen peyi pa nou an Ayiti ki fè reyaksyon pa l tou wi. Humm. Kote yo te pibliye, yo te fè konnen peyi Ayiti reyaji, li te kont arestasyon prezidan Nicolas Maduro a, enben nou gen nèg cpt KPT sa yo ki reyaji, yo fè konnen yo lave men yo kwè Pons Pilat, yo pa konn bagay konsa. Nan entènasyonal la zanmi oditè oditris nan Repiblik Dominikèn nan San Pedro de Macorís yon nòt ki soti nan Lissin Diario jounal peyi an ki vrèman bay enkyetid pami kominote ayisyèn kap viv an Repiblik Dominikèn nan dèske nou konnen kijan ayisyen kap viv an Repiblik Dominikèn yo yap viv move trètman anben nòt sa li bay anpil enkyetid pami kominote ayisyen an. Nòt la kisa l di? Se yon dominiken de 24 a 25 desanm kote misye li rele yon kouzen l li rakonte l kote yo vann li an Ayiti kote li al rann tèt li anben li kite yon lèt louvri avèk fanmi n kote li esplike nan lèt la li gen anpil tan depi yo te vann li an Ayiti li pa ka sipòte ankò e li te gentan di avèk bouch li avèk yon kouzen l li al Ayiti anben depi jou sa y ap chèche dominiken an. Yo poko ka twouve l zanmi oditè oditris, ou menm kap viv an Repiblik Dominikèn nou mande w pran anpil pridan dèske nou konnen lè sestèn de sitiyasyon sa yo pase pafwa sa bay anpil enkyetid e ayisyen konn rive viktim. Mesaj mwen pou tout moun kap koute m sou Leve Kanpe pou n Sove Ayiti. Ou wè ane sa a, ane 2026 la, zanmi oditè, oditris, e moun kap priye Bondye, priye fò. Pou, m pa konnen non, m pran yon sant, m pa konn sak ka pase. Ane 2026 sa a, ane 2026 la, m peze sou sa, make l. E ou ka sere videyo sa a. Ane 2026 la. E m pa pran pretès sou sa k pase nan peyi Venezuela a non, men ane 2026 la. Depi jou premyè janvye a m leve, m wè kòman lapli ap tonbe e m sonje yon bagay granmoun konn di e m gon yon bagay k ap travèse m m pa konnen. Ane 2026 la, ane 2026 sa a, e fòk nou priye Bondye fò pou lemond pa konnen yon katastwòf ki plis rèd ke sa nou te konnen an 2019 la. Nou wè kòman kowona a te fè ravaj nan tout lemond. Nou wè kòman lemond te sou tansyon. Anben, zanmi oditè, zanmi k ap swiv mwen sou Leve Kanpe pou n Sove Ayiti yo, e si e Bondye n ap priye, priye l fò pou ane 2026 la pa fè yon ravaj nan mond lan, tande. Ou wè? M pa konn kijan sa ka vini. M pa konn si se katastwòf natirèl, m pa konnen si se yon gè mondyal ki ka leve, men ane 2026 la, li p ap dous non. Nou wè nou t ap plenyen anpil pou 2025 lan, l ale, l di nou babay. Men ane 2026 la, m konnen se yon ane anpil moun gen plan pou yo wè si Bondye ka chanje lavi yo. Amèn. Men ane 2026 la, ane 2026 la, ou mèt sere videyo sa a, w a di, E m pa fè, m pa m pa pwofèt non, m pa pwofetize, men ane 2026 la, se pa yon ane k ap dous menm non. E fòk Bondye pran devan, fòk Bondye di yon mo avan pou ane 2026 sa a pa pote. Plis dlo nan je pase sa n te konnen 2019 la. E se te frè w, zanmi w, ou menm ki abòne ansanm avèk nou, ki kòmante, nou renmen w anpil. E nou swiv nan videyo yo, se plis etranje ki ede nou pataje videyo yo. M pa konn sa k ap pase e fidèl abòne yo. E pafwa lè w abòne ou pa kite yon kòmantè, nou prèske pa gen kontwòl ki kote w ap swiv nou e nou pa wè kiyès moun ki ap swiv nou an. E ou pa kite like, ou pa like videyo a tou. Ou manke like videyo a. E m mande w plis pataj. Mande w plis pataj. Pafwa nou koute moun k ap ban nou manti, mwen m fè anpil efò pou m ban nou enfòmasyon yo. E pase yon bòn apremidi. Ke Bondye beni w.